Bonjou, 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 kòman nou ye, kòman nou ye? E defi pa w la, Notwenx, yo te nan kay la. Pou jodi 17 jiyè 2024 la. Mezanmi, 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 mwen konn bagay yo pa bon, bagay yo pa bon. Se fason vòlèt la kanpe la a, vòlèt ap sakaje nou. Vòlèt ap sakaje nou e nou konn bòlèt. Ap gon pati moun, l ap byen tire pou yo. Ap gon lòt pati l ap mal tire pou yo. Se konsa bòlèt ye. Sa fè chak moun se kwayans ou nan boul ou k ap delivre w. Si w pa gen boul la, se vre, epi dè si w pa kwè ladan l, ou pa jwi l oubyen w kite l w al jwi yon lòt. Se bòlèt pa gen moun fò. Se kwayans ou. Toujou di sa, bòlèt pa gen moun fò, se kwayans ou, paske menm boul ou tande y ap di boul dyab, boul sakrifis la, gen lòt moun k ap jwe l ki pa konn anyen de li, ki kwè ladan, k ap fè gwo kòb. Pandansetan gen lòt gwoup moun ki pran boul la pou yon pakèt afè. E menm jan ou ka kwè nan yon boul epi l pa monte. Epi boul ou pa kwè ladan, se li k monte a, di se kwayans ou k ap gide w, k ap pèmèt lè w gen boul la. E maten an la, deja bòlèt la ap tire, nou pote 4 bèl grenn boul pou ou. 4 grenn boul sa yo, w ap gen posiblite pou fè yon maryaj, fè loto. Ase. E m pran le swen. Pou fason l ap tire a, m oblije frape ak ansyen tchèk mwen, ou wè se bòlèt la ap tire mal pou mwen, depi w tande bòlèt la ap tire mal konsa. M gen yon seri de tchèk ke m toujou konsilte pou m frape avè yo, men yo menm dèfwa, menm si yo pa mache souvan, men lè y ap soti se maryaj, se 2 lo, se 3 lo ki soti nan yo. Enben, e m te pran le swen m te bay yon sèl grenn boul sou rezo a kote ke m te anonse 50. Men petèt, m konn 50 se sèl grenn boul ki te rete pami yon lis boul ki te fin fè aparisyon yo. Enben, pou yè, m panse, grenn boul sa m te lage a, m panse m t ap jwenn omwen menm 500 moun enterese. Poutan, m pa jwenn menm 200 moun ki like, ki enterese. Enben, m p ap goumen avè nou pou like, pou abòne, pou pataje, pou kòmante. M ap sèlman bay boul yo, epi moun ki enterese jwe, epi lè m kapab tou, m a fè l. Paske se pa yon obligasyon, se pa yon obligasyon genyen pou like. Ou konprann non? Ase w ankouraje sa ou renmen. Enben, pou premye boul maten an la, nou genyen ki se 79. 79, trè bèl boul pase. M gon tchèk ki te konn ban m boul sa, lè tchèk la ban m boul sa, boul sa pa konn dòmi deyò. Se boul sa, se boul chans mwen l te ye. Se kounye a m wè l devye. Ay, m pa konn pote boul sa, m pa pase menm. 79. Pou dezyèm grenn boul nou genyen ki se 13, 13 31. Pa neglije met boul sa nan afich ou. Epi, twazyèm grenn boul, nou ale nan 75, 75. Ke m gen yon analiz ki ban m 75, m oblije frape avè l. Paske imajine w yè swa, nèg yo bay 95, e nou konnen 95, 75, 15, se twa boul ki mache ansanm. Bon, pou plis presizyon, mwen chwazi 75 la. Paske li analiz mwen ban m. Epi pou fini, nou genyen, ban m wè, ban m wè, ban m wè. Nou genyen 93. 93, m ta bay boule boul sa, ou wè se monte li pral monte. Paske m pa ekri anyen, se jis yon enpwovizasyon ke m fè. M enpwovize, di lage yon fwa, m pa ekri anyen, m kenbe tout bagay nèt. E menm jan, defwa lè m bliye boul la, m toujou panse soti li pral soti. Enben, ann al jwe, pase w ap jwe.